you high. Bonjour à vous tous, dans le précieux nom de Jésus, c'est votre sœur en Christ, sœur Michel. Alors je vous dis bienvenue sur Rubrique Biblique. Eh bien, ce matin, nous allons rester en adoration. Nous allons remercier le bon Dieu pour tout ce qu'il a fait pour nous et tout ce qu'il continue à faire pour nous. Et précisément maten an, nou vle rete nan prezans li. Paske nou konn wè ti wòch ki bò rivyè, kòman yo vin bèl, kòman yo vin swa. E pafwa nou konn menm pran yo ale lakay nou avè yo. Ebyen maten an, mwen envite w antre nan prezans Jezikri de Nazarèt. Antre nan prezans la Trinite Selès. E ke yo menm pou yo ka pase sou ou, pase sou ou, pase sou ou. Jiskaske w genyen menm efè ke l fè sou, ke rivyè la fè sou wòch la, pou prezans Sentespri de Dye, pou prezans la Trinite Selès genyen menm efè a sou lavi w. Frè m ak sè m yo, m ap di nou sa. Mwen di sa deja. Nou bezwen prezans Jezikri de Nazarèt, le Sentespri nan nou, chak jou, e nou bezwen l pi fò, paske mond lan ap vire tèt anba pi rèd. E frè m ak sè m yo, si w nan mond lan, w nan mond lan, men si w pa nan mond lan, ou bezwen chèche la protection de ce royaume. Wayòm Jezikri de Nazarèt la sou lavi w. Paske jan m te di nou an, gen de travay ke w ap travay ladan l, gen de kote ke w antre, se sèl ou k antre jan w antre a. Gen de travay ke w ap travay ladan l, se sèl ou ki moun ou ye a. Gen yon katye ke w abite, se sèl ou menm ki moun ou ye a. Chak moun gon kote yo genyen, yo gon kote yo ye. Rete nan prezans Bondye. Ebyen maten an, si ou pa santi w two byen, si ou gon maladi k ap sakaje w, pandan ke nou nan prezans Bondye, n ap adore l, an nou li sou lavi w. Ou kapab repete apre mwen, Jeremi 17, vèsè 14. Guéris-moi, Éternel, et je serai guéri. Sauve-moi et je serai sauvé, car tu es ma gloire. Nou vle repete l ankò yon fwa. Guéris-moi, Éternel, et je serai guéri. Sauvez-moi et je serai sauvé, car tu es ma gloire. Alelouya. Kèlkeswa sa k la nan ou maten an, ki pa gen plas li, se pou l sòti o non de Jezikri de Nazarèt. Se pou l sòti o non de Jezikri de Nazarèt. Jezi de Nazarèt, pandan w ap pase, sòti a tout konfizyon, sòti avèk tout movèzespri, ba pitit ou, ba pitit ou yon souf. E n ap di tou sou lavi w maten an, Jak 5, 14 à 15. Quelqu'un parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'église, que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. La prière de la foi, la prière de la foi, la prière de la foi sauvera le malade et le Seigneur le relèvera. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Merci Seigneur. Ebyen maten an n ap di tou sou lavi w, sou lavi nou, sou lavi mari w, pitit ou, sou lavi fanmi w, Senyè, sou lavi m, sou lavi pitit mwen, sou lavi mari m, sou lavi fanmi m. N ap di Sòm 103, vèsè 2 a 3. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes nos iniquités et qui nous guérit de toutes nos peines, qui nous guérit de toute maladie. Merci Seigneur. Ke tout sa k pa de Jezikri de Nazarèt nan vi w, nan panse w, nan tèt ou, nan espri w. Paske lè y ap atake w, se pa vrèman kò w, se espri an yo bezwen al avè l. Ebyen maten an n ap mande pou yon netwayaj espirityèl nan espri w maten an. Retire tout vye ne ki nan espri w. Retire tout vye bagay ki ta ka panse yo ka vin fè, vin loje nan panse w, nan nanm ou. Maten an pa lapriyè, par le sang de Jésus-Christ, n ap mande pou yon netwayaj fèt. Pou le sang de Jésus flooded your mind this morning. Yes, Lord. Depression is leaving, sickness is leaving, poverty leaving, stress is leaving. Maten an m konnen w kapab ap prepare w pou sòti. Pandan w ap prepare w, pandan w ap fè sa w ap fè a, kite lespri w atache avèk Bondye. Kite lespri w atache. Mèsi Senyè. Mezanmi si nou pa t gen prezans ou Senyè pou n antre, lè bagay yo grav, kote n t ap fè? Kote n ta prale? Hey! Rete nan prezans Bondye maten an. Anvan w pran lari, anvan w antre nan travay la, anvan w antre nan biznis lan, pou kapab pran yon dòz. Ou konn wè lè yo di w ou bezwen yon dòz, sètadi ke yo fè yon te, yo met tout bagay ladan l. Ah, pou te sa a al antre nan kò a, pou l al fè dega, pou l al retire sa k pa gen plas yo. Ebyen maten an espirityèlman, an nou pran yon dòz nan prezans Bondye. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, ke nou pase yon bon jounen an prezans Bondye e ke limyè la rete sou ou e ke pou l mete sou ou yon chalè, nou konn yon chalè lè beton an cho, ke Bondye maten an mete sa sou ou, kèlkeswa kote w antre a. Ou pa vin bay, e ou pa vin pran tenten. Ke w antre kote w ap rive a avèk sa a sou ou, pwoteksyon sa a sou ou. Se yon pwoteksyon li ye sou ou. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ebyen, frè m ak sè m yo, mwen di nou se te yon plezi pou m te avèk nou maten an. Que la présence de Dieu reste sur vous, vos enfants, votre famille, nan biznis ou. Ke menm pwoteksyon ki sou ou a rete nan biznis ou. Ke menm pwoteksyon ki nan lavi w lan akonpanye pitit ou kèlkeswa kote yo prale. Alléluia. C'était votre sœur en Christ, sœur Michel, sur Rubrique Biblique, comme nous le disons si souvent. Maranatha, Christ revient, soyons prêts. Allez faire des disciples pour le royaume céleste. Eh bien, comme il est dit en 3 Jean 1, verset 2, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tout égard et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Merci Seigneur. Merci, mèsi anpil pou maten an. Merci Seigneur. Merci. Merci Seigneur. Maten an, se plito yon maten de liberasyon. Pandan ou nan prezans Bondye, menm jan a ti wòch ki bò sous lan, menm jan a ti wòch ki bò lanmè a, menm jan a ti wòch ki bò rivyè la, le sang de Jésus ap netwaye sòti nan ou tout sa ki pa de li. Paske ou pa ka gen de prezans nan kò, ou pa ka gen de prezans nan espri a. Agis ta foi. Merci Seigneur. Pase yon bòn jounen nan prezans Bondye. Alelouya. Restez bénis. Sickness is leaving.